li menm. Shit. Sa e Gendja? Wi, se sa li menm mennen pou an, m pa prete non, se ou menm ki konn se sa w ap di. Bon, non pa m se Bòs Samuel. Non pa m se Tanya. Tanya, ou ka fè sa m bezwen fè w? Si m ka fè sa w bezwen fè w? Wi. M ka fè w, men fòde w voye bras. Ah, si m voye rele w, konnen m gen bras. Aye, m tande yon gwo bòs la, misye renmen fanm. M ap voye al brase yon dil li te pran pou brase mwen. Pandan ou fin brase, konnen w gen kòb ou nèt. Ok, m gen kòb, m konbyen kòb w ap ban m? Ah, sa rete pèsonèl. Si m ta fin brase dil la, mwen ta mete lamwatye pa m atè. E lè w fin brase dil la, m ap ba w kòb la. E anvan m al brase, e si yo tiye m? Fòk ou ban m sa. Shit man, banm pa pran mezanmi, jan jòn sa danje. Ah, banm lage pye m. Lòt jou yon pe nèg kontre avè nou, kounya se nèg sa rankontre avè nou la mesye. Ah, banm lage pye m. Lontan m bay piti a, piti sa antèn bòs la. A fè lontan m bezwen misye pou m eksplike l sa k te pase nou m ak bòs la. Ha, pase m ak bòs la te fè yon gran gè la mesye. Ayayay. Oh, depi talè a, nan nò m te ye la men. Oh, sa fè lontan m pa wè w. Bon, eksplike m ta eksplike w yon bagay. Sa w konnen pi byen. Nou tout de vye nèg ak zam nan men. Ki anfas avè nou. Epi nou pa tchwe, nou pa tchwe nèg sa yo menm. Ah, kòman fè se tchwe ou di pou yo? Sa fè w pa di kisa pou yo te. Men, se sa m te ka di w. Kèk vye dilè, nèg. M plis kwè sa. Eh, Bondye sove nou, e pa konsa tchwe nou. Wi. M fè 2 bal nan dèyè nèg sa yo. Se. Bon, menm wòch m t ap pran, si nèg yo te gen pou yo te ka mouri anba kout wòch. Li ta bon vre, kèk gwo bout moso blòk. Bòs la, m renmen lè bòs la ap tire menn. Bòs la gen talan wi menn. Bon, si w te la, m ta kwè m t ap tire, paske gen lontan m pa wè w tou. E ki moun moun nan ye? Ou ka fè mwen foto l? Wè, moun nan se, non a l se Bòs Shaggy. Misye rete pi anwo a la, misye gwo dil nan men l, l ap fè bagay, l ap byen pase ap dil la, e m bezwen dil sa. Gwo dil ki fè l pèdi la, enfòmasyon m pran, se yon pe medam ki pran yo, yon bòs ki voye yo. Dil la yo pran, yon bòs ki voye yo, men m kwè se menm bòs la menm voye voye moun sou li a pran. Non, yon lòt bòs, yon lòt bòs ki voye yo pou yo atake la. Ebyen, kilè w ap montre m foto a la pou m fè sa toujou? Ah, m ap montre w li yon lòt jou la. Ebyen ok, m pare. Ok. Jan nou mare lo. Te gilè yon gwo bil misye pot mwen an mesye. Se fè m jwenn dil sa mesye. M ap byen pase nèt wi mesye. Antouka, te byen pase. Shit man, kòman medam sa yo fè bon sou mwen konsa mesye? Shit man, eh. Chak kou m sonje kòman medam sa yo pran dil la, m santi lè sekirite a devan m, m santi m ta tchwe sekirite sa wi man. Kounya mete moun nan traka wi man. Men kounya m prezi fou bagay m pa ka fè l. M prezi voye sekirite a la mwen, m pa ka fè l. Men lòt sekirite an m nan men m pa janm wè l. Vre wi man. Bon, jan wè piti an m nan la, mesye. Bon, mesye, kot piti a dwe fè, mesye? Piti a ap mache, piti a li ale te fè rèv, mesye, m rale zam sou li, mesye. Kè m sote, mesye. Tout bras yo fin fè, mesye. Piti a fin byen travay pou mwen, tout bras yo fin fè. Lè m panse piti a fin tire avè m, men m pa ka. Antouka, m ap tann piti a. M ap fout kanpe la ankò pou m tann piti a, mesye. Yo, m konnen fò piti a ban m baz, men kè m sote, men nèg yo pa jwe deyò. Bòs la, kisa w te gen pou w di bòs la? Bon, èske w pa konnen dil la nou pèdi? Ah, bòs la, m konnen dil la pèdi, men pou w ap domine konsa, bòs la. Bon, dil la te tout mwen, frè. Bon, nan travay pou nou pran youn ankò, men pou nou fè youn ankò, bòs la. M pa renmen kou lè w domine a, non. Kòm tou m kwè nan fanm sa tou, la l ap fè m jwenn dil la. Ou wè, depi m gen malè m jwenn dil sa, m ap mache tout kote pou m jwenn dil la. Bòs la, pa m bay piti yo la non. Ah, bon m di w piti sa, m pa janm wè piti a menm non. Genlè piti a, e fè bras bay li sèl la, e pa. Men m pa konn anyen. Vre men. Ou wè sekirite sa, ou wè m ap fini pou ou tande. Bòs la, ou pa ka panse avèk bagay yo konsa, bòs la. Kòm tou wè depi misye sot nan lari a, i fon bon bay, m ap padone. Men si pa fon bay, ou wè, m ap tou tchwe misye yon sèl fwa. Ou deja konn. Konn se imen ye fò nèg la fè ti erè. Anben bòs sa, sa m ap fè? M pral gade si m wè piti a. Anben gade si w wè piti a non men, m poze m la wi men. Bòs la, sa k ap fèt? Poze. Kòman mouvman yo ye? Bòs la, ou konn sa n ap fè bòs la? N ap bat pou nou gen kontwòl zòn nan anvan, tande bòs la. Yo, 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 e sa l ye menn, yo, nèg yo pa ka fè nou kouri menn. Nèg yo fè nou kouri bòs la, yo. Nèg yo mal fè nou kouri a vre wi bòs la. Yo, n ap prepare pou nèg yo menn, e sa l ye. La, apèn nou vin nan zòn bòs la pou nèg y ap fè nou kouri konsa. Yo, se sa w di a e vre menn, men nou pral prepare nou pou sa menn. Sa pa gen jwèt nan li menm, se bay banm eseye sou w pou wè. Non monchè, a pa pou eseye sou mwen menm. Ah ben, pa fè sa non bòs la. Poze w mèt kalme bòs la. Yo, m gen gad yo gad men nou pa fè bagay menm. Oh, m met bagay sou mwen, men ou konnen pa antre nou nan pwoblèm. Bagay sou mwen, paske anba la gon ti ougan yo rele ti ougan malfektè, ti ougan sa pa jwe menm. Yo, ou wè lè m te kouri nan nèg yo menn. E paske m gentan konnen pa gen bagay sou, yo, w ap pete sou mwen, m pap pran menn. E vre, bon m pat gen bagay sou mwen. Men m gen pou m ay nan zòn mwen bonè pou m ay met bagay sou mwen tande bòs la. Yo poze menn. Wè, n ap koze ak nèg yo, n ap fè tèt nèg yo monchè. N ap fè tèt nèg yo. Konsa ye. Bagay la menm. Ebyen ale non menn, m ap gad kontwòl pou mwen. Pa gen cho non bòs la. Yo poze. E, m pa. Yo, piti. Kounye a nan nou wi, nan nou wi men. Yo sa ap jere menm menm. Yo, depi lè dil la fin fèt la, a m pa janm wè men. Yo, a mouche men, oh, mwen k bòs ou, fò bagay konsa, ah, pa fè sa mouche, oh. Mwen k bòs ou men, a mouche, oh. Fò di sa mouche, oh. Bon, m pa gentan wè w bòs la, m pa gentan wè w men. Si m pa met sou mwen sa m ap fè bòs la. Men nou dòmi nèg yo toumante m bòs la. Yo, m pa dwa pa met sou nou men. Men fò w te di m sa avan men. M pa gentan wè w bòs la, m pa gentan wè w. Ah, w ap trayi m monchè. M pa gentan wè w bòs la. Bon, genlè fè m pa kwè nan ou la wi men. Se pa fòt bòs la, se yon bagay ki ka pote. Tankou se yon enkwayab m pa. Oh, piti, kisa w gen la menm? Ah, ban m esplike w, ban m esplike w men. Kisa k pase menm? Oh, ou wè piti a, lè ki t ap mache anba lè nou te fè yo kouri a. Yeah. M jwenn ak misye menn. Kisa w fè? Ah, m fè misye kouri l antre anba yon raje menn. Shit menn. M pa jwenn misye non menn. Misye, shit menn. Sa n ap fè menn? Ah, n al tcheke misye apre pou nou fini ak misye. Tann, tann, m pap kite nèg yo wè m non. M gon bagay nan pull up sou yo. Tande? Wi, ok, m ap tann ou. Pase m konnen yon grenn enfòmasyon sou misye. M konn kot misye poze. Tann mwen. Ok, m ap tann ou. Bay don lòt. Yo, ou wè piti, ou wè m sot dèyè mawo sa, m pral kagoule sou nèg yo la menm. Ebyen ann ale non. Poze, ann ale piti. Ou bay m bliye di w wi bòs la. M ap di w pou ki rezon m ta renmen pran nan toujou m kraze ti piti, piti a fè m kouri menm anba raje fè m antre menn. M pa ka gade bagay yo konsa bòs la, kounya m al met bagay sou mwen, met bagay sou mwen bòs la. Bon kot piti a ki te fè w kouri a menn? Non m pa t atann misye bòs la. La misye kraze m tou brake sou mwen bòs la. Pa konn bagay pase misye bon sou mwen wi bòs la. Ou te gen rezon pou met presyon sou a papa. Nèg yo toumante w anpil wi frè. Reziye m. Se wè, ma pull up si w anndan, w veye ti grenn perimèt la la, ou tande? Ok. Ou wè la m pa nan anyen nan men nou la mesye. Ou wè la, men ou wè la m pa nan shit. Shit man, mesye, kot malandren sa yo jwenn pwen sa, shit man.